Bonjour Haïti, bonjour le monde, bonjour konpatriyòt nou yo. Kòman nou ye? Jodi a, mwen vini devan popilasyon ayisyèn nan. Mwen vini devan dyaspora nou yo. Mwen vin mande nou yon konkou. Mwen vin mande nou pou nou ede m pataje mesaj sa a pou l kapab rive nan zòrèy otorite ayisyen yo, kèlkeswa kote yo ye. Nou konnen gen yon moman ki trè difisil an Repiblik Dominikèn kote Ayisyen yo ap sibi move tretman. Men nou toujou ap di move tretman sa a se prezidan peyi an ki ap fè l sou Ayisyen yo. Men m ap di nou sa jodi an. Mwen vin di nou premye moun ki maltrete Ayisyen yo se gouvènman ayisyen an. Se otorite ayisyen yo ki ap maltrete Ayisyen an Repiblik Dominikèn, espesyalman moun ki reskonsab ministè afè etranjè avèk chanselye oubyen chaje dafè an Repiblik Dominikèn. Nou gen yon kriz paspò ki vrèman ap bay pwoblèm kote Ayisyen yo malgre difikilte yo genyen pou yo pran lari, yo oblije sakrifye vi yo pou yo travay nan nwit kou lajounen pou yo kapab jwenn lajan pou y al fè paspò yo. Gen paspò yo fè pou 200 dola ayisyen, jan nou rele nou di se ijans. Gen paspò tou yo fè pou 150 dola, si se adilt yo, e paspò timoun yo tou nou konn pri yo deja. Si Ayisyen an degaje l li depoze paspò a nan konsila, se paske li vle pou l legal. Yn fwa ke l gen paspò a, l ap degaje l pou li mete viza, l ap degaje l pou l jwenn yon pèmi de travay. Men ban m di nou, gen plis ke 8 mwa a 9 mwa kote Konsil Santiago a, konsil Dajabón nan depoze prè de 32 mil paspò kote nou ka idantifye, Santiago depoze 30 mil pou moman sa a e Dajabón gen 2 mil. Ki Washington? Kisa nou vle Ayisyen sa yo, espesyalman nan Santiago i nan Dajabón fè kote nou konnen kriz migratwa lan ap trakase yo? M ap mande tout jounalis, tout moun ki sou rezo sosyo yo pou yo ede m pataje mesaj sa pou nou di gouvènman ayisyen an, moun ki responsab pati dokimantasyon pou Ayisyen an Repiblik Dominikèn, pou yo delivre Ayisyen yo paspò yo, pou yo fè responsab nan konsila Dajabón, nan konsila Santiago e Santo Domingo jwenn paspò moun sa yo souple. M ap mande chanselye epi minis afè etranjè ki konn al defann Ayisyen k ap pale a, m ap di w konsa, si ou pa kapab mete kle a anba pòt la pou nou, sitou mesye ki responsab nan anbasad an Santo Domingo, li pa janm disponib lè ou mande l yon rankont pou chita avèk li pou pale sou dosye migran. Li toujou okipe. Ou okipe men kisa w ap defann? Ou lage popilasyon an pou kont li. Konsil yo ki vle travay yo deplase y al nan tout abitasyon, nan tout batey pou y al fè dokiman paspò pou moun sa yo. Ou menm, kisa ou fè? Ou kanpe, w ap di wi, w ap reyini, w ap pale, w ap sesi. Kisa w fè? Nou di w non. Nou ba w yon dèle pou chèche kontak ou yo, moun parèy ou yo, ki mete w la pou kapab degaje w pou fè moun Santiago, moun Dajabón yo, espesyalman moun sa yo jwenn paspò yo depoze depi lontan ke yo pa ka jwenn li. Kisa w vle yo fè? Al kraze konsila yo, tandike paspò sa yo pa nan konsila, yo depoze yo ase lontan. N ap di w, nan yon tan ki pa twò lwen, sa w merite a, y ap ba ou l. Sa w merite a, y ap ba ou li, n ap di w ke remèt kle a pou nou silvouplè paske ou pa kalifye pou travay lan. Se yon travay w ap fè pou patizan w. Se yon travay w ap fè pou pòch ou. Si se achte w achte djòb sa a, ou fin touche kòb ou a, bay yon lòt moun ki kapab reprezante Ayisyen an Repiblik Dominikèn plas la. E n ap tou voye yon alèt bay gouvènman an e bay sa k gen pou vini yo. Nou p ap pran moun vini ankò nan konsila yo, nan anbasad la, paske gen anpil Ayisyen konsekan ki nan tout batey, ki nan tout pwovens, ki ap chèche konnen pwoblèm Ayisyen, k ap ede Ayisyen soti nan difikilte. Lè nou pran moun sa yo, pèsonaj sa yo, yo pa ka mache, yo pa ka antre an kontak ak Ayisyen yo paske yo met nan tèt yo yo siperyè Ayisyen yo, se Ayisyen yo ki pou mache dèyè yo. Tandike yo di yo vin reprezante Ayisyen an Repiblik Dominikèn. Non, nou di non. Se pou sa, mwen mande nou, ede m pataje videyo a nan.